pa boukannen kwis poul nan balèn pou te konn manje. Kounye a si jounen jodi a ou ka manje yon kwis poul ka friz, respekte moun. Gade Milova kounya pòpòs ka vin ouvè kòl, tire pwen ka mete m dò. Jan nou sot ap gade bagay yo la, gon ti tèt zen kap bouyi la sou entènèt la ki vle eklate sou entènèt la la, mezanmi mwen m pa konn kote zen yo prale, olye pou zen yo ta sispann, zen yo fenk kare ap kontinye lage sou ti tèt entènèt la, jan nou wè Dave li menm li sot ap pale la, Dave fè konnen ke Milova pa peye l, Milova pa moun, Milova fè l jwe pandan 1 an 7 mwa, lè Milova plonje ba li konbyen kòb Milova plonje ba li se 1000 konbyen 500, 1350, 1750, pa konnen jan zen an bwase a, antouka banm kite nou ansanm avèk ti tèt entwo a pou n antre nan videyo a byen rapid pou n al bwase rès zen yo. Vicky, si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone ou welcome pa bliye kontinye abone like epi pataje banm kite nou avèk intro m nan pou nou antre nan video a tou dwèt. Pa gen mize nan wout bò kote pam nou konnen depi se zen nap vin bwasel sou ti tèt chanèl la on moun ki pa renmen zen retire kòw la paske ti tèt entwo a gentan diw sa siw pè zen rale kòw ok kidonk pa menm vin pran tan vin ap kòmante vin di vye pawòl bay moun ki renmen zen lage ti tèt pawòl paske se pa mwen ki leve zen se pa mwen ki fè zen avan menm ke nou antre nan ti tèt videyo Dave la nou pral gade yon fanatik la ki tap kase met nan bòl Melou ki fè Melou konnen ke se Jenny Queen ki te konn bal ti rès perik ti rès grèf e la nou wè moun nan te di sa moun nan rele Charline Joseph li di epòk li te bon pou Melou rès perik fanm sòt la pat ka rete men m fè nou konpliman pou views wi yo dèyè detwi l la m pa di l inosan franchman m desu de Melou koz li parèt tankou moun ki eklere m pa di Esther inosan men nou fè bagay yo twò lèd se konsa nou wè fanatik sa li menm li te parèt li te tag Melou ansanm avèk yon bèl ti tèt perik nan tèt Melou l fè konnen epòk bagay yo te bon pou Melou Melou kounya la li te konn ap mete rès perik fanm sòt la kounya fanm lap trete fanm sòt la se rès perik li li te konn ap mete yon lè te gon lè bagay la te bon pou li li pat wè l te sòt alepòk paske l te konn ap jwenn ti tèt rès perik li se sak fè nou wè fanatik la li menm li di sa konsa fanatik la li menm li fache li tag Melou e la nou wè Melou li menm li te pran l li t ale li screen li Melou di nou serye nou pap stop fanatik nou kap pale tenten nou pa deside stop yo ebyen ok se konsa nou wè Melou li menm li te reponn fanatik sa paske fanatik yo pa dakò kanpe zen an se fanatik yo kap kontinye fanatik la li menm li fè konnen ke epòk sa sa se epòk bagay yo te bon pou Melou ok epòk bagay yo te bon pou li li te konn ap jwenn avantaj nan men Jenny Queen ti rès perik ti rès grèf se konsa nou wè fanatik la dil la dayè nou wè kòmantè la la nou wè pawòl yo nou wè yo devan je nou e la nou wè Melou parèt li di konsa si ti grèf sa ka batize rès perik jodi a m ba nou respè wi humm mwen medaye nou oh oh ayayay nou pran meday d'or la m pa gen anyen map di ankò ti grèf jodi a ou batize rès perik ok se konsa nou wè Melou li menm li parèt lal dèyè ti rès perik li ti rès grèf la nan achiv li paske l te genyen l nan achiv li pandan ke fanatik la te prèt li te tag li li fè konnen ke se ti rès grèf se ti rès perik Jenny Queen li te konn ap mete ebyen Melou li menm li prèt li fè konnen sa li pa yon ti rès perik se yon ti grèf li ok si ti grèf sa ka batize rès perik jodi a m ba nou respè jan nou te wè l byen bèl nan tèt li a jan l te pran swen l lan li pat yon perik se yon ti grèf li te ye ebyen kounya la l al chèche l nan achiv li pou l kapab vin pale ansanm avèk fanatik ki te tag li a ki fè konnen ke se rès perik Jenny Queen li te konn mete. E la li kontinye ansanm avèk menm ti tèt grèf lan li di an, li di men ti grèf la batize perik jodi a. Mwen jan m renmen cheve, hey, se strès k ap fini avèk cheve nan tèt mwen, kote m gen tan pou perik k ap rabonnen bò tèt mwen. Bon sa k mete m nan lis gran fanm malerèz ke je suis. Wi mezanmi m pa ta ri non paske fanatik yo menm se chèche y ap chèche pou yo anmède moun yo, pou yo kontinye ansanm avèk zen an epi tou lè zen sa li menm li lage sou ti tèt IG kot kèlkeswa kote l lage a mwen depi m jwenn li m ap vin bwase l. ti tèt zen an la sou ti tèt chanèl la paske la Melou ap pale ansanm avèk moun nan li fè konnen ke mezanmi jounen jodi a n ap batize ti tèt grèf li a an perik li menm yon fanm ki pa renmen grèf ki pa renmen perik paske li plis renmen cheve li fè konnen se strès ki fè cheve pa ka rete nan tèt li pa mete l nan lis gran fanm paske li menm li pa gran fanm se yon ti malerèz k ap fè efò ke li ye. E la Melou te kontinye li di, Bon nou fòl wi franchman, nap anmèdem poum ka rantre nan box mwen vin di map tire pwen, nou pibliye sou Facebook, men je men je pa nou. Nou vin jourem sou WhatsApp men je men je pa nou. Lèm resi kase met nan men nou, nou pibliye li nou fè buzz nou, Men je men pa nou bon sak pase nou menm ojis eeyy wouyy zen yo anpil wi zen yo anpil paske moun yo menm se zen yo bezyen yo vle bwase yo vle kontinye ansanm avèk ti tèt zen an yo pa vle kite melou anpè kounya la aprè melou se Jenny Queen aprè Jenny Queen se Dorothy aprè Dorothy se Fedna aprè Fedna se Lion aprè Lion kounya se Strong Strong menm te di Lion pa gen pou sa yo kounya mon ti tèt video ki pral lage la ok li fè konnen ke Jenny Queen mennaj nou menm janl mennaj mwen tou men madanm li se Fednaelle antouka mwen map wè kòman match sa li menm lap fini paske fim sa fòm wè kiyès ki aktè kiyès ki bandi an paske jan nap bwase bagay yo la se zen nap bwase nap voye zen nap ranmase zen nap vin lage zen antouka banm kite nou ansanm avèk rès video Dave la pou nou wè kijan Dave li menm li tap kase met nan lavi Milova li fè konnen ke Milova pa peyel feyton yo ok Milova kounya ap vin tire pwen sou li sou tèt entènèt la li menm antanke gason li pa vle antre nan dosye konsa ebyen banm kite nou al enjoy. Ap boukannen kris poul nan balèn pou te konn manje kounya si jounen jodi ou ka ap manje yon kris poul ka friz ka fri fòw respekte ni mwen ni Victor ni bòs ou kòm bòs ou li menm yon sousou li ye Bòs wi pap kanpe la pou pale ansanm avèw men menm Dave pa konn pè moun menn ou tande sam diw la Dave pa konn pè moun m pa anmèdew pa anmèdem respekte moun gade Milova kounya pawòs ka vin ouvè kòl tire pwen ka metem deyò gen tripotay ke ou menn bon m konn dosyew wap vin fè teyat sou moun menn respekte moun tande papa wè e gason m ye menn gen de bagay m pa vle melanje ladann yo pozew menn m pa anmèdew pa anmèdem menn ou pa wè m baw vag m sot nan gwoup ou m sot nan gwoup ou paske ou pa respekte moun ou pa peyem. Ou pa peyem tou menn. Map fout travay avèw wap fè kòb, wap achte bèl kabann met anba do wap fout peyem. Mwen ap fè nenpòt 7, 6 mwa 1 an ap jwe avèw, ou pa janm banm yon dola. Ou frekant. Pou 30 epizòd wap vin lonje nenpòt 1500 dola ayisyen ban mwen. Ou pa fout moun. Gen moun ki ka pran pou moun ou pa moun menn. Bon m Pa bliye ba video an like, kite yon kòmantè, abòne, pataje, randevou pou yon lòt video tchao.